Marc Laury. Simatin, m Sentilis. Pale fò. E m te kay manman m Ayiti. Matant an m rele Adilia. Lale lè li pran m Ayiti, li vin avè m isi a. Apre nan de twa jou, li kòmanse ban m al viv. Apre li di l ap touye m, l ap sesi l ap sela bò. Pale fò. Li ban m yon sèl kout kouto nan men, m pran 20 kout fil. M gen yon grann ki rele Dezilia. Manman m rele Edline Germéis. E papa m rele Jimo. Papa m rele Jimo. M gon sè, m gen yon grann ki rele Lerèz. Matant m vin avè m nan tè a, li kòmanse ap maltrete m, kòmanse ap maltrete m, menm rad yon vwazin, yon vwazin ki rete bò lakay la, menm rad, li ban m, li menm ki ban m rad, li menm ki ban m manje. M pa gen, an nou di se li menm. E an nou di se li menm, mwen. Ki fanmi yo isit la kòm vwazin? Sa ou pa gen manman ou pa gen anyen isit la. E se li menm. Men ki sinyati manman w? Sinyati manman m se Germéis. Kòman non manman w rele? Edline. Edline Germéis? Wi. Men se sou ki zòn li rete? Demelis. Ok, pou zòn Pòdepè? Wi. Ok, Pòdepè pou Germélis. Deméis ou Germélis? Demelis. Demelis. Ok, ti pitit sa a ki bezwen pou l ta jwenn fanmiy li, e sa fè m pral pase l sou Facebook, m pral pase l sou WhatsApp, tout moun souple ki tande videyo sa pase nan WhatsApp, nan tout TikTok m pral pase l pou l ka jwenn fanmiy li, paske matant li manke tiye l maten an la, si e pa granmesi mwen menm, matant li tchwe l ak yon kout kouto, li pran 20 fil nan men l, yo koud li nan men, koulye a la menm. Menm kòb m pa genyen l ap mache medikaman pou tipit la, voye m achte yon bann bèy pou li menm, m poko ka jwenn kòb pou m achte bèy pou li menm. M mande souple pou nou fè videyo sa pase pou mwen silvouplè, e silvouplè ankò fè l pataje videyo sa pou mwen silvouplè nan tout WhatsApp pou m wè si tipit la ka jwenn fanmi li, paske tipit la rete Epelans batay 1 pou Lous Bida. Lous Bida batay 1, se la n ap viv pou Epelans, la n ap viv. Manman matant lan rele Adilia madanm Jonè, l ap fè tipit la pase mizè l ap maltrete l, m pase sa nan WhatsApp silvouplè pou nou wè si nou kapab ede m souple fè l pase pou tipit la ka jwenn fanmi li paske m pa konn fanmi li.